E chak moun nan yon fanmi, toujou gen yon moun ki konnen w plis pase tout moun. Toujou gen yon moun ki abitye ansanm avèk ou plis pase tout moun. Pafwa li konn manman, pafwa li konn papa, pafwa li konn se gran frè oubyen ti frè, ti sè, gran sè. E se pou rezon sa ke nou pral sede mikwo a a Carlos Tassy. Se li menm ki pral pale nou un peu de kiyès Alex Tassy te ye. Jodi a, m deside pale. Pa paske m vle reveye ti frè m nan somèy de plon li. Men se jis pou m eseye raple chak grenn moun ki la ke G-Lex pa mouri, li jis al ranpli yon lòt misyon. Jan ke li te toujou konn ap chante nan mizik yo, l ap rete imòtèl. Nou pa t plis ke 2 pitit, 2 pitit manman an genyen. Pa kont, nou 2 a, nou vo an pakèt. An, ti frè m pa t gen pi gran modèl ke mwen. Menm lè ke se pa t yon nèg ki te janm ofri m chans, an, pou m te fè yon, pou n te gen gran dyalòg akoz de diskresyon l ak modesti li. Li te toujou fè m kwè tout bagay sou kontwòl. E se yonn nan rezon li te toujou tèlman vle pwoteje m, li te toujou kwè li te tèlman ka pwoteje m, li te toujou ap rele m ti frè. Manman m deplase, m vin oblije, papa m mouri, m vin oblije ap bat pou m jwe 3 wòl, manman, papa, epi frè. Nan lide pou frè m te toujou santi l byen, toujou santi l an sekirite, pou tout vid yo te konble. Li vin deside pou l al viv Sendomeng, m di oke, kote frè m ye se la pou m ye, m vin di oke m ap deplase m pral Sendomeng pou m viv a frè m. E se nan moman sa tou, se frè m ki premye fè m deplase al Sendomeng paske se pa t janm rèv lan sa, deplase kite yon lòt kote m ale Sendomeng. Frè m, m pa t vle kite frè m pou kò l, m di m ap deplase m al Sendomeng. Zetwal sa p ap resi etenn, koz l ap toujou briye nan lespri ak nan kè chak grenn fanatik, chak grenn alye, fanmi, zanmi. G-Lex ap toujou rete imòtèl. G-Lex se te yon frè, yon zanmi, yon konplis. Pandan 27 an, nou pa t janm manke yon moman pou nou pa t ansanm. Menm si fizikman nou pa ansanm, men n ap chache yon jan pou n konekte. Frè m, se pa sa w te di m, ou te di m 23 jiyè fèt mwen, n ap fete ansanm. Men jodi a, mwen kouche la nan yon sèkèy. Manmi, travay ou yo pa anven. A chak fwa ou vle kite tristès pote w ale, eseye panse a konbyen moun, si yo wè w ap kriye, ki dlo nan je w ka blese yo. Se vre jodi a, yonn nan pitit cheri w yo travèse, men m pwomèt ou ke zèv li yo, pandan pasaj li sou tè a, ap imòtalize. Lanmou, respè, sajès, se sa G-Lex non an te senbolize. Manman, a chak fwa ou vle kite absans G-Lex pote w ale, panse a prezans li atravè mwen menm, atravè mizik li yo, atravè chak grenn zanmi ki vin yon vrè fanmi. Frè m ap still rete viv nan yo, l ap still rete viv nan nou. Mèsi se mo ki pi senp e pi pwisan m ka itilize pou m temwanye rekonesans nou, gratitid nou, respè ak lanmou anvè mwen menm, Guarionex, ak tout fanmiy G-Lex. Nou nan kè m. Mwen renmen nou. Mwen bay nou randevou byento. G-Lex pa mouri. G-Lex ap rete imòtèl. Mèsi. E kounye a, avèk anpil mwen tande Chenaya Christy, e li menm ki fè pati de gwoup.